Gen moun ki di m se bagay mwayen. Bien sûr, Arly pa Pipo nan chante. Arly pa Reginald Cangé, Arly pa Gazzman Couleur. Arly se pa Mayko Guirand, pa egzanp, kòm chantè. Men Arly se yon bon chantè, sa vle di lè w ap pran lis moun k ap chante nan makèt la, bon chantè nòmal ki pa deranje moun lè l deside rete disipline kòm chantè, Arly ladan l enkontestableman. Mentnan, Arly depi kèk tan deside pa egzanp ap chante nan yon rejis pou mwen menm ki pa kote misye pa alèz vre. E si misye gen garanti nan studio a ke bagay la ap pase, e efektivman li pase nan studio vre, il se trouve que nan live, li pi konplike. E nan live, sa bay plizyè okazyon ke moun wè, moun kenbe misye nan manti. Yo kenbe Maes nan manti nan live plizyè fwa, e se Maes ki fè sa. Paske gon bagay ki di, gon pwovèb ayisyen ki di konsa ke se tòti k bay kote pou koupe kou l. Paske tòti ka antre tèt li. Tòti gen posiblite pou l antre kou l anndan tèt li, donk si ou met tèt ou deyò, se ke ou konsanti pou yo koupe tèt la. Ebyen maestro e sa. Maestro ka chante nan rejis li, bon se ou k ap fè mizik pou tèt ou, way ou pa fè sa ou fini. M ap gade videyo a vre semèn sa. M ri, m ri paske maestro a bay kote pou koupe kou l pou granmesi. E Maes ka jere. Maes ka jere. Wè poukisa, ti poukisa maestro a nòmal. Maestro a nòmal nan ti poukisa l, maestro a jere tèt li byen e anyen pa deranje. Donk m pa wè rezon fè Maes bezwen ap fè tout bagay sa yo la. M pa wè rezon fè maestro a bezwen ap fè tout bagay sa yo. Mwen menm m panse sa a li ka jere. Maestro a se ou k ap pwodui pou tèt ou, yo, jere nan rejis pa w menn. Ou pa gen pou ap charie pèsonn, ou pa gen pou al montre pèsonn men kiyès ou ye. Jodi a maestro a li pa gen pou l pwouve anyen. Gen yon pakèt nèg jodi a ki pa gen pou pwouve. Moun ki doute de yo se pwoblèm pa w li ye. Bagay moun. E wikenn sa, wikenn sa ankò medam mesye, e dimanch maten entènèt la ta pral anflame avèk yon videyo ki ta pral viral. Se yon videyo de Maestro Arly Larivière nan premyè sware Nu Look dans le Nord d'Haïti nan Sen Rafayèl ki se yon siksè. E fè n mete aksan sou sa, Nu Look fè yon gwo pasaj nan Sen Rafayèl pou premyè sware djaz la, medam, mesye. E apati de sware sa, gen yon videyo, w ap gade Maestro Arly Larivière ki ap chante. E misye pral rive yon moman, li bliye mo ki nan mizik la, e sitou nan yonn nan nouvèl konpozisyon ki ensere nan albòm Nu Look la. Anpil, anpil kritik. Gen kritik ki vini e ki di ke maestro a detone. E gen kritik ki vini ki di sa se pou moun ki jis bezwen pale. Gen moun ki pale, se pou pale. Gen moun ki wè videyo a, yo jis gade l, yo di yon bagay. Gen moun ki ale pli lwen pou yo di se yon bèbè. Gen moun ki di ke sa se pa akseptab. Nou pral pèmèt ke ou gade videyo a, pou ap gade Maestro Arly Larivière ki ap chante nan yonn nan bèl mizik a karaktè sosyal ki sou albòm lan. E Maestro a ta pral rive yon moman, li chante, ou pa tande l aprè chante ankò. Ann gade Maestro Arly Larivière nan Sen Rafayèl, yonn nan gwo bal ke Nu Look te fè pou li kapab ouvri toune a. Retounen nan kò m tande. Ok, e Didi, Didi, an nou rejwe l ankò. An nou rejwe l ankò. Ok, e sa se te Maestro Arly Larivière nan premyè sware djaz la nan Sen Rafayèl, akote de sa w ap gade la ki ta pral viral, men an di ke sware sa se te yon siksè sur toute la ligne en termes de participation. Didi, lè w gade videyo sa, mò tiye tèt ou ak ri, sa k vini nan tèt ou? Ou pa ka fè lòt bagay ke ri non. Se yon repetisyon maestro ap fè, bon ou konnen tonè a fenk derape men li, you know, all joke aside, but li inakseptab pou ke, m pap pale de maestro a la, m ap pale de chantè ki devan djaz la ki se Arly Larivière puiske depi mikwo a nan men w devan djaz la ou gen yon responsablite kòm chantè pou konnen lyrics yo. E li enpòtan paske sa w ap di a, sa w ap vann anndan mizik la pou l pase, fòk ou konn lirik yo. So m panse maestro a li menm, fòk li fon jan pou l konnen, pou l konnen mizik yo paske there's no way. Non sèlman sa, se yon mizik tou nèf ankò. E se yon mizik nèf, bon m pa konnen èske te gen ase de repetisyon ki fèt pou maestro a konnen lyrics yo, piske mizik yo anpil, m konprann ke misye gen yon repètwa ki vrèman rich, men sa pa bay, pa gen kenn ekskiz pou ke misye pa konn mo yo. M panse ke la, maestro a li menm, fòk li aranje l. Depi w monte stage, fòk ou konn mo, maestro. Fòk ou konn mo, nou pa pran sa nan men w. Degaje w aprann mo yo, ou fè mizik ou, e degaje w pou w kapab chante, ou konn lirik yo lè w ap chante pou ke moun tande sa k ap di. Men tout lòt pawòl k ap pale afè de detone, bagay konsa, sa se rans. Sa se rans. Sa a se yon nèg ki bliye mizik yo, ou tande l ap mamote, l ap tatonnen e pou l sonje lirik sa. E m panse ke la, next time maestro, fòk ou degaje w pou aprann mo yo. Ou k fè mizik ou, degaje w pou aprann. Se yon bagay konsa m wè l ye. Men apa de sa, se yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl blag. Bèl bagay. Lè w di bèl bagay kòman? Bèl bagay pou moun trip. Oh, ok. Ou pa trip, ou pa ri? Bon, li genyen aspè ri a ladan l. Ah, ok. Li gen aspè ri a ladan l, men. Mwen, tankou mwen serye, tankou Men mwen menm, m pral gade nou, m pa konnen si w fini. M fini lontan. M pral gade nou lòt fasèt pou m di ke sou kèlkeswa jan yon moun pou al entèprete l, li gen rezon nan men l. Li gen rezon nan men l. Si w nan konpetisyon e avèk yon lòt djaz, e dènyè fwa ou te fè yon bagay, yo ta pral ba w yon sinon bèbè, e jodi a ou pouse l, se ranfòse w vin ranfòse e sa yo rele notoryete pou mesye yo kapab bay a fanatik yo rezon anplis pou yo kapab kenbe slogan bèbè a. E m ba w sa kòm garanti ou pral wè wikenn sa Klass pral akselere sou kesyon de bèbè a. Men si w pral gade l sou yon lòt ang ankò, pou mwen menm, jan w di a, m pral rejwenn ou la, chantè djaz la pa gen dwa bliye mizik l ap chante. Li kapab bliye, sa rive tout chantè, yo kapab, lè repètwa a tèlman rich, yo gen de mizik maestwo djaz la ka pran, yo menm yo bliye de mo. Men yon mizik ki fenk sòti, li pa akseptab sou kèlkeswa pwen an. Men si w pral gade kote maestwo, kounye a la ou pral chèche maestwo djaz la. Si w pral chèche maestwo djaz la, mwen menm lè m pran san m, m al tande tout bal la, se non moman maestwo djaz la te chwazi li ap fè yon sòt de akapela. Yon sòt de akapela, li t ap pase sou yon ansanm de mizik. Gen de mizik li jwe, ou santi ke yo te pare. Men gen de mizik li chwazi fè akapela avèk yo. Epi chantè a kòmanse lage, men w pral santi gon bagay ki pase, chantè a rapid, misye detounen. La, se lè w vin rive nan nivo, anndan yon sèl pèsòn, li gen maestwo e chantè. Lè ou rive nan nivo sa, lè maestwo a fin fè chwa de mizik lan, chantè a sipoze pran responsabilite l pou l kapab delivre. Paske yo pap pran sa nan men chantè a. Lè yon djaz rive nan nivo sa, genyen de kesyon kapab poze. Kesyon kapab poze. Ou vin santi ke se yon djaz ki gen pwoblèm repetisyon. Si djaz la gen pwoblèm repetisyon, mentenan fò al chache koz la. Kisa ki koz djaz la gen pwoblèm repetisyon? Djaz la gen pwoblèm repetisyon, se paske djaz la genyen yon basis titilè akoz de travay li, ki pa ka pèmèt ke djaz la repete, djaz la fè le vwayaj avèk yon nouvo basis, ke w pa ka ba l pote chaj la de sa ki pase a, paske on nèg ki fè vwayaj la avè w a la dènyè minit, se on sware, se on toune l al sove avè w. Se nòmal, gen fos nòt ka pral lage, lè yo lage, sa pral deranje chantè a. Chantè a, si w se maestro e chantè, fò w tou pran wòl maestro a, pou sa pa deranje w, pou w pa deranje oditwa, pou w pa deranje moun k ap gade w, e pou w pa deranje moun ki konnen mizik la tou. On bagay grav w ap pale la. Lè w rive nan yon nivo, Didi, ou pa t ka repete. Se mizik sèlman djaz la jwe anpil yo, se yo kapab jwe san w pa gade dèyè, ebyen gon desizyon fè ke djaz la li pran. Fè maestro djaz la pran responsabilite maestro li pou l kapab pran desizyon. E lè w pral rive nan yon nivo ou pa ka repete. Rezilta l pap janm lòt non pou chantè djaz la ba w rezilta konsa. Paske chantè a, depi li gen mikwo a nan men l, nenpòt fos nòt ki pati l ap deranje l e lè l deranje l l ap palpab, tout moun ap ka wè l. Fè maestro djaz la kapab rive nan yon nivo pou di ke enough is enough. Le moment est venu pou m kapab, m konnen m gen yon djaz ki gen yon repetwa ki ekstrèmeman rich, fè djaz la repete. Si djaz la te repete, w pa t ap jwenn rezilta sa a. E repetisyon an, li pa, se pa djaz la ki koupab, se paske djaz la gen yon andikap. Andikap la, se paske djaz la gen yon basis ki pa disponib nan moman pou djaz la, pou djaz la jwenn repetisyon nan premye tan. Se basis la ki koupab nan premye tan, men si w pral gade dan lansanb, maestro djaz la te sipoze, te sipoze pran yon desizyon de trè to, depi w te santi mizisyen an li pa available pou ou, pou moun ki an Ayiti yo, lè nou di pa available, li pa disponib pou dè seyans de repetisyon, paske pa gen djaz san repetisyon. E se la m t ap tann Nu Look la. Se la m t ap tann Nu Look. Pa gen djaz san repetisyon. Si se yon gitaris ki pa disponib, gitaris la ka yon mizisyen, li ka yon bon player, men pou bòn mach djaz la, ou oblije pran yon lòt desizyon. E se nan faz sa a, Maestro Arly Larivière pwal rive, Maestro Arly Larivière pwal rive pou l kapab pran yon desizyon pou evite jan de pwoblèm sa yo, medam, mesye, yo repete anndan yon djaz ki fenk sòti yon albòm pou chantè a ap bliye mo pa le fè ke chantè a li lage, lè l lage, gon fos nòt ki pati nan bas la, li deranje l, e lè l deranje l, li deranje mwen menm ki vin nan bal la, ki vin danse, li deranje ou menm ki konnen mizik la, ki vin bwè gòg li, ki deside fè lead la avèk chantè a, epi gen yon fos nòt ki pati nan bas, gen yon fos nòt ki pati nan ban dèyè ki deranje chantè a. Moral of the story, ou konn kisa l ye? Ke maestro a pran responsabilite l. Le moment est venu. Ke maestro a pran responsabilite l. Didi, Moral of the story. Pa gen anpil pale anpil non. Le moment est venu. Fò maestro a pran responsabilite l pou l pa deranje chantè a ankò. Pou l pa deranje chantè a ankò. Paske sa k pi deranjan, medam, mesye, se yon grenn moun wi ki gen plizyè pèsonaj. Chantè avèk maestro a de bagay diferan. Lè maestro a fache. Chantè a oblije poze. Chantè a oblije poze wi. Ebyen se sa ki rive la wi. Se pa bagay pou ta ri non. Non, se yon bagay grav. Se yon bagay grav ki rive paske maestro a depi l tande yon fos nòt dèyè a, l ap deranje l otomatikman. L ap deranje l. Reyaksyon sa a, ou pa ka anpeche l lakay yon maestro djaz. Ebyen, lè l deranje maestro a, se chantè a k ap peye sa wi. Lè maestro a fache, se chantè a k ap peye sa rapid. Ebyen, e a maestro Nu Look la, fò w pran yon desizyon. Yon desizyon le plus vite que possible. Mwen pa pral dakò pou moun al lage chaj sou basis k al sove toune yo. Non. Basis k al sove toune yo, yo gen tout merit yo sèlman kanpe nan do Nu Look la, paske Nu Look vle di sa l vle di an tèm de repètwa, Nu Look vle di sa l vle di an tèm de mizik. Mizik Maestro Arly Larivière pa fasil. Gon kote, gon kote fòk nou dakò ke li te deside ranje sa. Pa bliye ke basis se ki ta sipoze fè vwayaj la, li menm li pa, li deside pa ale a la dènyè minit. E la, kòm maestro, li oblije pran desizyon. Ou wè sa k pase a, ou gon basis w ap travay ansanm avè l pou fè lawout, epi dènyè minit moun nan deside ke li pa prale. Kounye a w oblije itilize yon lòt mwayen. E mwayen w ap itilize a, moun nan li menm li pa gentan gen ase de repetisyon pou l ta kapab rive nan nivo w ap chache a. E la a kounye a w oblije fè repetisyon. Ann swete ke maestro a li menm li tande. Fanatik Nu Look, fanatik mizik, bay misye misyon an. L ap jwenn mesaj la. L ap jwenn mesaj la, paske la e fò maestro a ranje kò l. Tag maestro Nu Look la pou nou silvouplè. Tag maestro Nu Look la pou nou silvouplè. Di misye moman rive pou l kapab pran yon desizyon pou djaz la gen yon basis, pou l kapab fè kantite de repetisyon li bezwen yo pou sa pa rive chantè djaz la lè yon fos nòt pati nan ban dèyè a pou l pa deranje chantè djaz la. E sa vrèman enpòtan e li vin yon enperatif jodi a pou maestro a pran yon desizyon. Dèfwa desizyon yo fè mal, men lè pou kapab eradike yon pwoblèm, fè entèvansyon chirijikal la fèt. Se pa vre Jojo? J-O-J-O. Pa gen pwoblèm ladsi. La, e nou pale de Nu Look, ke Nu Look ki kòmanse yon toune trè byen, yo fè yon gogo bal nan Sen Rafayèl, yo fè yon bon pasaj nan Ench, e aswè a,